desann, vin pale avè m wi. Nwa desann, vin pale avè m wi. Gad sa k rive m men. Oh Ti Pyè, poukisa mwen fè sa Ti Pyè? Ou rale zam sou mwen. Mwen menm Biwens. Mesye, mesye, e pa isi w ye? Mwen menm Biwens pou Ti Pyè fè m sa. Pou Ti Pyè rale zam sou mwen. Sa genyen? Pou Ti Pyè rale zam sou mwen. Oh Bondye. Kolonn. Enben, leve non, leve non frè m, leve m ap ede w, m ap ede w, paske m pa konn sa w genyen. Sa w genyen menm, pale m non, sa w genyen? Chè madam, e mwen k pou di w. On ti dam ki rele Ivna, m al lakay li. Nya lè m al lakay li, li envite m, Ivna envite m pou m al lakay li. Pandan m al lakay li, sa k pase? Se rete m chita, Ivna ap di m èske m pa bwè dlo, èske m pa manje. M di non, paske w konnen, ilèvrè ke yo te konn pale m de papa jalou. Men m pa t janm panse kòmsi si papa ta pa rive rale zam sou mwen. Oh, li rale zam sou ou? Wi, nèg la rale zam sou mwen, l tire dèyè m kareman, menn. Men ou pa gentan, ou pa gentan pran okenn bout zam, ou pa pran anyen ditou? Non, m pa pran. Mezanmi, tèt chaje, e li twò jèn jan tou, wi. Non, nan lavi, sa ap toujou rive. A chak fwa ke w renmen yon moun, paran ap mal, ap manifeste, ap ba l pwoblèm plis pou ou, se li k ap rive nan fwaye pa w. Se li menm w ap rive reyalize nan vi w. Men fòk ou konprann fòk ou pa mouri pou fanm nan tou paske fanm nan ap Non, pou mwen menm m mèt mouri pou li. Ah, enben ok, bon. Enben si w ka mouri pou li, enben m pa rete non frè m. Pase yon lòt pawòl. Mèsi, mèsi. Enben ok, dakò. Dakò. Oh Bondye. Kèt mesye, e de ti nèg sa Yvna t ap pale m nan? Ah! Ben bon, tèt chaje. Ti nèg sa fou pou Yvna. On bo ti gason wi antoulèka. Mezanmi, ah banm rele Yvna. Banm rele Yvna pou m konnen kòman sa pase paske m tande papa rale zam. Banm rele Yvna. Oh. Akèt, telefòn nan sone san repons. Ay, sa m ka fè la? Banm al lakay. Ah non m pa pral lakay li. M pa pral lakay li paske fòm ta konn ti zen sa. Papa l twò frekan m pap ka al lakay li. Banm al lakay mwen pito paske si m al lakay tifi sa papa l ka al koze avè m, m ka bay papa l yon kalòt. Banm al lakay mwen pito. Konnen, ou poze anpil ti kalkil ale. Se sa wi, m konnen. Men ki mè ak pou bò isi a? Bò isi a ye? M konnen, m pa tèlman, m pa tèlman. Paske gen yon ti dam m ap koze a manzè, manzè, m te mande pa manzè pou m te pa note pou m te rankontre, m pa, m te sere manzè la, m pa jwenn li. Ok. Men apre sa, sa k rive menm? A nenpòt fwa men nèg poze la menm, m konnen. Mwen mete l la, papa. A mwen nèg poze, m konnen. Monchè, sa w konnen pase menm? Mwen erè k sot rive m, paske w konnen depi rasta sa yo, m panse gen anpil bagay, gen konsèy m gen dwa ban nou, konprann? Ou gen dwa konnen plis pase m. Ou konnen yon mesye ki fè yon derespektan avè m menn. Misye tire dèyè m, men m te vle, si m te jwenn yon moun bò isi a, ki t aprann karate. Konprann? Monchè, e nan sa m bon, monchè. Depi lè m gen 5 an m nan bagay sa. M fè ata judo m fè. Karate wi. Ah monchè. M fè karate, m fè judo, m fè tout nèt. Ase men m bon nan sa anpil. Sa m ka rezoud sa pou ou, pa gen pwoblèm. Sa m ka rezoud. Men ki lè w vle menm? Ki lè w vle menm? Monchè, nenpòt lè w vle, m prè pou ou. Paske m pa kite pa nan erè. Pa kite nèg fè w nenpòt bagay. Men talè, men talè, ou gen lekòl menm, ou al aprann moun menm fè sa menm? Al fè sa menm, m aprann moun menm, m aprann moun. Sa fè lontan m ap fè sa. Men konbyen kòb? Fò ta ban m nimewo menm. Sa w konnen pase, sa w konnen pase. Nèg la tèlman dezòd menm, nèg la tire dèyè m menm. Mwen m pa. Mete nimewo la, mete nimewo la. Sa se. Retire kòb la. Chè ba sa pa mal non menn. Ok baz, m panse e paske m pa konn karate. Men kòman w fè bagay la tout tout tout. Ah ok, e bòks ou fè. Ok baz, ok. Ah mesye, depi avan yè map rele ti nèg la m pa janm ka jwenn li, sa banm pwoblèm wi mesye. Kòm m tou pre ti ba a la, map rantre m al pran byè. Sa e pa John? Bon, m rete kote la, mesye. Kòman m gen chans, mesye. Jan m t ap panse a John la, mesye. Sè men, jou m ta kenbe granmoun sa, m ap kraze tout kè l. Tout pyès. Bonjou. Bonjou, madam. Sa va? Mwen anfòm, wi. Mwen anfòm, wi. Zanmi w? Se Rudy. Clemens. Mèsi. Anchante, Rudy. Ou ka chita. Non, chita mwens. Sa k ap fèt menm, John? Ok, paske m ap rele w, m rele w, m pa ka jwenn ou. Konsa pou m ap eseye rele w, pandan m chita la epi m ap eseye rele w epi jis m mete tèt mwen, m wè w chita la. Ah, cheri, m trè kontan paske m tèlman kontan. M pral pran byè pou ou. Non, mwen fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. Mwen anfòm, wi. Kòman ti rele w? Ah, ou konnen m la. Ah, e konnen m la, sa fè lontan m pa wè w. Kòm nou te gen randevou, te rejwenn nou la, te trè enpòtan pou mwen. Se vre. Sa k pase menm? Ou konnen m la, m poze yo menm. Mas. Mas. M konnen. Mwen anfòm, wi. Sa, sa w fè pou ta Mwen la. M pa konn fè pou nan jodi a, m ap prepare pou demen, paske fòk m prepare pou gen yon rankont ki trè enpòtan pou m fè, paske m prepare m pa la pou m tou, m nan reyalite, paske m di m renmen w deja, paske jan m di m M panse avè w anpil bebe. E vre? Apre sa, kòman sa te ye pou ou menm pandan. Pa gen la m panse non. M fè apeprè 5 jou deyò. M pa dòmi menm paske m panse avè w anpil. Depi lè m te rankontre avè w la. Men ou poko rekonèt mwen, ou pa ka di w ap panse avè m. Non, pa fòk mwen rekonèt ou, se sa depan de jan, de fason jan w akeyi moun. Sa demontre m gentan gen yon deja. E vre? Epi ou deja aji. Spò li ye tonton. Karateka li ye. Se la sa m t ap pale la, yon nèg ki konnen, se kon deja, pase ou konnen, m te menm di nan karate, bagay, paske se yon sitwayen kon. Bon mesye Kokizo, on granmoun ki rele Ti Pyè. Men Ti Pyè gon ti fi ki rele Ivna. Kounye a, men Ivna al pase kondisyon ansanm avè m pou m al lakay li. Pandan ke m al kay lan, m al kay Ivna, epi se menm tan an m rive, Ivna ofri m dlo, l ofri m chèz, on bann pou m chita. Men w konnen an tèt dik flannè, mwen menm ou konnen, m pa ka pè papa pou sa. Nan se menm moman pandan m ale, o o, papa antre, bonswa mesye. E jan w wè m di la, bonswa mesye, m di bonswa. Li di w anfòm, m di wi m anfòm. Maestro, on lòt kadè m tande on moun depoze sou do m, baw! M pete kouri, lè m kouri m sot tonbe. Kounye a nan tonbe konsa, misye rale zam, tire dèyè m dirèk, dèyè m dirèk, dirèk, dirèk. M jwenn ansanm avèk kamarad sa la. Li di m vin fè karate. Li di m fè karate. Men kanmenm. M ap ede misye a. M pa konn si w ap dakò, paske m pa konn si w ap dakò. Non, ki, non. M pa ka konprann bagay sa. Ou pa ka renmen yon fi. Tankou la papa l ap ba w pwoblèm epi ou pral chwazi pou w al tounen avè l, kòman ou pral fè gen fi a? Non, fò m ba l papa. Paske papa tire dèyè m, imajine w. Kòman l fè tire? Kòman l fè tire dèyè m? Si l te pran m, m t ap mouri. Men èske w pa renmen fi a? Non, mwen renmen l. Mwen renmen l. Non, enben, ou pa ka di w renmen l, pou w renmen yon moun, epi menm lè papa l, w ap toujou jwenn sa nan paran l. Men ki lòt konsèy ou ka ban mwen? Bon, m pa ka konseye w pou al nan afè bagay kalalou. Men gen valè teknik ou ka jis fè pou konvenk misye. Non, non, w ap gen karaktè a sou, men w ap anplwaye yon lòt jan pou al kay misye. W ap anplwaye yon teni de vil bay sitwayen, yon ti bagay. Non, sitwayen, sitwayen. Men èske Sa l di a wi. Sitwayen. Kòman ban m koute kò la, konsèy kò la? Men èske ou pa konn anyen de misye, si tankou l al renmen fi, bagay la. Jan m wè li a la se son lanpè, son lepè li ye. Kòman li ka renmen fi? Men sa m te ka di w, pase ou te ka abiye kon jan w abiye an fi. Non, si m abiye an fi, èske ou wè l ap bon? Oh, l ap bon. Pase bon, men si misye renmen fi, ou konnen depi moun nan, depi l wè fanm nan kontan pou li. N ap jere sa, n ap jere sa, n ap jere sa. Men èske w ka fè sa mwen? Ban m nimewo, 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 ban m nimewo. M ap rele w pou w ka vini. Bon, pran bò la. Ban m bò, ban m bò, ban m bò. Ban m mete. Non an se Liwens. Dakò. Pou nou planifye pi byen. Ale pa non sa, e sa pou fè konsa pou pase. Men pitit, depi w konnen lefè a pitit ou renmen fanm, n ap jere sa. N ap jere sa. N ap jere sa. Pou gen perik prepare. N ap jere sa, n ap jere sa. Se yon lòt istwa. M ap pase. M ap pase. E konnen lepè sa yo gen gwo mouda. E konnen pa konsa. Wi. Depi w pa menm mache pou fè pye w tranble. Kòman pou m fè ti mache la menm? Fè pye w tranble. Kòman konsa? Son ti stil kòmsi w ap defile. Non monchè. Kòman? Lòt fason a manje w. W ap fè jès konsa konsa. E konsa, e konsa, e konsa, konsa, w ap bon. M ap bon. Kòman pou m fè? Rasta, ye la? Kòm m pa janm wè w, sa k regle menm? N ap poze, n ap swiv, sa k gen la? Kote w ap fè la? Ou nan lèl la la? Konnen la e bre m li ye, m ap pase nan lèl la. Sa w gen w mache konsa menm? Tout jounen misye ap mache menn. Konnen fò w gen kontwòl zòn nan. Yo te genlè pase krab nan pye w menn. Ou tèlman mache menn. Ah monchè. Epi djed ou yo pa janm pouse. Ou mèt koupe yo. Ou mèt koupe yo. 2 zan wi. 2 zan. Ah wè, ou pa wè lè jou. E pa yo te bay nan pye w wi. Ebyen sou konbyen tan pou l ta la? Eh, mwen sou konbyen jou? Eh, sa k genyen menm? Maten, eh, men rad m gentan sot retire sou mwen la. M t al lakay la m retire rad sou mwen, m pral ba w news. Baz, jan m ap di w la, m kontre yon granmoun menn. Baz, granmoun nan vin mande m kay Imakila. M anba yon poto baz. M gen yon ti djengeng k ap vin pote m kolòn. M anba yon sèl poto depi a 7 è di maten li 9 è di maten. Ou pa janm wè. M pa ka wè ti grengeng. Kounye a sa k pase a granmoun nan? Ti granmoun nan vini vin, a monchè baz, m p ap kache di w. Lè ti granmoun nan ap pale avè m, l ap vin mande m si m konn kay Imakila. M di ti granmoun nan m pa konn kay Imakila. Ki ti granmoun? Ki ti granmoun sa? M pa konn ti granmoun nan baz. Monchè, m fout ti granmoun nan yon bourad. Sa w di m la? Papa, lage sa papa. M pral ba w toujou monchè. Moun pa frape moun konsa non frè. M pral ba w. Ou ka cho wi. Mwen menm menm. Ou ka chòv la. Pandan w gen djed la ou ka chòv wi. M panse m gen grenn nan bouda m toujou. Lè ti granmoun nan tonbe, lè ti granmoun nan leve. Ti granmoun nan rale yon mouchwa wouj, yon mouchwa nwa. Li siye figi l. Piga e zonbi k ap pale avè m la. Yo pran w deja. M pete kouri. Piga e zonbi ki la non. M pa ba w manti, m pete kouri. M pete kouri baz. Sa w di m la frè? An ou wè granmoun a mouchwa wouj ou gen kè w al frape l, w al frape l a sa. M frape l baz. An ou poko konn moun piti. Gen dwa e zonbi ki la. Ou pa la ankò frè. Kalkil ti piti sa nan tèt mwen prèske fè m kou a. Monchè se nan ba pou m antre m al dèyè 2 byè, m al bwè 2 byè pou m ka yon ti jan alèz. Paske si m pa bwè 2 byè, m santi monchè m ka fè mal e m pa vle antre lakay la pou m pa jwenn tifi sa lakay la. Fò tifi a kite kay la anvan m antre. Monchè m boulvèse twòp. Ban m antre nan ba m al bwè 2 byè tande paske se sa k ka rann. E chita pou m al chita pou kanmenm jwenn yon bon ti ba la. Mwen pran yon ti ba, m al antre nan ba a, m al chita m al bwè de byè, paske si m pa bwè de byè m pa alèz. M santi m alèz, yo pa janm konnen, m gen dwa pandan m chita la a, ka jwenn kèk moun k ap pase la, nou ka fè ti pale. Menm lè w konnen, nou pa pale pou yon ti gen a, men nou ka petèt salye yon moun, nou ka eseye tande moun, nou ka petèt retire fristrasyon, paske si se pa sa, m ka touye tifi a menm. Tifi a ka touye m, ou konprann? M ka touye tifi a menm, paske la l ap domine m, fin depanse tout kòb sa m pran timoun la menm pou wè parèt, li parèt, se fè vakabon antre lakay ou, ou konprann? Fè vakabon antre lakay ou, w ap fè w domine. Kòm lè m rive m p ap jwenn li, paske m ap bwè de byè kanmenm, m ap bwè de byè ay, m ka plis santi m alèz, ou konprann? M ka plis santi m alèz, epi m ka yon ti jan. M pa san se pa sa, m p ap alèz, m p ap alèz, m p ap alèz, m pa byen menm. Oh, sa gon bèl dam. Oh, bonjou madam. Bonjou. Oh, oh, oh. Oh, Ayisyèn. Wi. Oh, Bondye papa m sove Letènèl. Oh, apa Ayisyen egziste toujou? Vrèman yon Ayisyèn ye cheri. Wi. Oh, paske jan w pale la, m santi m Ayisyèn, m twonpe de ou wi. E vre? Wi, apa oh, e se peyi m nan la, e ou pa fè yon ti chita madam mwen, chita non mezanmi. Men nan kisa m ka ede w? Kòman w ye menm? Mwen anfòm. Mezanmi, apa Ayiti egziste, bon m panse Ayiti te fini wi. Oh! Konbyen syèk, konbyen depi w isi cheri? Mwen gen 5 an isi. 5 an Brezil, men syèk. Ou poko gen kèk jou sot Ayiti. Èske w te konnen Ayiti te bèl la? Oh! Hein? M pa t fin konnen non. Ayiti te bèl anpil wi cheri, m wè w la m panse a Ayiti. Paske m te viv yon ti tan Ayiti bèl la. E avèk ou menm m santi Ayiti egziste toujou wi. Paske m wè Ayiti bèl toujou. Gade yon bèl Ayisyèn mesye, se pa sèlman blan yo bèl non. Aprè sa kòman w ye, kòman w ap viv isi menm, w avèk w ap viv a mari, pitit ou tout bagay? Bon mwen anfòm wi. Bon ou konnen, yon ti menaje. Men, bon kanmenm, ou di mwen gen 5 an isi cheri, m panse pòtigè a, bout pòtigè a, ou pale pòtigè anpil. Pa tèlman, e ou menm konbyen tan ou gen isi? Bon, m apèn pral gen 7 mwa isi, eu falo português, pequenininho, pouquinho português, pouquinho português, eu falo bom dia, boa tarde, boa noite, como está, bon, nou poko ka pale pòtugèz. Men kanmenm, n ap goumen pou n gade n wè si nou te ka petèt fè yon ti bagay, ou konprann sa m di w. Men kanmenm, m kontan menm, m kontan Ayisyèn k ap fè fyè isi a. Bèl Ayisyèn, ou bèl anpil wi, ou bèl anpil. M pa konn si petèt ou onore w, mari w, m pa konn si mari w onore w, men ou bèl anpil. Non, m poko fin gen mari. Yon ti mennaj. Vrèman sa? Oh, men kanmenm cheri, m konnen ou menm pandan w ap pale a, ou enterese m anpil paske m wè se Ayiti m te konnen. M wè se Ayiti, paske mwen se yon bèl moun, yon moun tankou w petèt si m ta Brezil, ou gen moun kankan pou m pale pòtugèz. E mwen menm m poko pale epi m ta fè rankont a yon dam ki pale pòtugèz, m panse. Oh! Se gran koze! Non, men kanmenm cheri, se a felisite, m felisite w pou li. Paske mwen bèl dam ou ye, Ayiti bèl. Kanmenm cheri m kontan, m kontan, mwen rankontre a yon moun ki fè m byen anpil. M panse yon Ayisyen k ap gade nou la a, e toujou met an tèt yo Ayiti egziste toujou. Paske se lè m ap gade w, m panse yon moun ki pa t konn si Ayiti te bèl, mwen menm m te kontan paz. Paske epòk 87, 88, m te konn wè Ayiti, yo wè jan m te wè Ayiti te bèl anpil. E m panse nenpòt Ayisyen k ap gade yon Ayisyèn ki Brezil, sa se a felisite. M felisite w anpil e m wè w pran swen tèt ou tou men e nèg sa ki petèt nèg k ap jere w la kòm ou di m se yon mennaj ou genyen mennaj la kanmenm li jere w byen paske m pa kwè se ou ki jere tèt mennaj ou la. Oh mwen k jere tèt mwen paske mennaj la nou poko twò gen bon fil. Vrèman sa nou ap travay Brezil ou ap fè. Non pa tèlman. Pa tèlman kanmenm se byen mwen renmen sa wi. Se byen. W ap bwè? Bwè ansanm avè m. Kanmenm, si m jwenn yon Ayisyèn ki fè m kado yon byè, se byen. M kontan sa paske jodi a e Brezil mwen ye. M jwenn yon Ayisyèn ki fè m kado yon byè, se kèlke choz. E tout moun ki Ayiti k ap gade nou la a, se fyè de nou, nou fyè de nou paske nou yon bèl Ayisyèn. Yon bèl Ayisyèn, se a felisite. E lè n ap gade li, fò nou wè ke moun ki pa t konn Ayiti, men Ayiti, men sa k Ayiti a. E jodi an petèt nou ka kriminen Ayiti, Ayiti pa bon, li pa bon, men Ayiti bèl, paske nou wè se Ayiti ki bèl. E nou renmen sa, mèsi bokou. Pa t pwoblèm. Ou ka ban m nimewo w? Bon, pa gen pwoblèm, nimewo mwen se 9. Talè, ban m mete. Bon, mete. Pa gen pwoblèm. Paske nou nan yon chemen, si m jwenn yon moun tankou w, m pa ka pa renmen l. Yon moun tankou w jan m wè w la, m wè se Ayiti m bezwen. Se pa fi m renmen non. Se pa fi m renmen. Mwen pa renmen fi non. Men mentnan, si m ap gade w, m pa ka pa renmen w paske se Ayiti. Dakò cheri, pa gen pwoblèm, m mete nimewo a sou li. Ebyen ok. Men se kijan w rele menm? Mwen menm, mwen se mesye Tibyè. Ah, ebyen ok. Mesye Tibyè, sa vle di ke m panse, bon, nan Brezil la la, m panse anpil moun konn mesye Tibyè, malgre nou fèk vini, paske n apèn pral gen 8 mwa Brezil, men nou vire anpil, anpil moun konn mesye Tibyè, se mesye Tibyè. Sa vle di ke, cheri, m felisite w. Kòm gon bagay k ap travèse m, sa ka pèmèt ke m pa rete kontinye pale, m panse ke fè m rann mwen sèvis la. E ke ban m yon apèl pou m ka. Ok, m ap rele w, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm, m panse ke avèk kominikasyon an, n ap ka pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Paske m pa ka rete. Dakò. Dakò? Pa gen pwoblèm, m panse n ap pale. Dakò, m te kontan wè w. Dakò, mwen menm tou, mwen menm kontan anpil paske m wè Ayiti devan m. Dakò. Mesye, yon grenn fanm mesye m kwaze mesye, bon ti manzè pa rele men. Si manzè ta rele m, m panse depi l rele m mwen ti byè, m ap depoze sou li, m ap bon kanmenm paske l di m li fèk renmen, li gon mennaj. M ap bon sou manzè kanmenm. Jan nèg sa jalou pou pitit li, jan ti patnè ap esplike m li jalou pou pitit li, wè kòman chita pou l kotize ti jèn yo mesye. Hey, li wè Ayiti k devan l. Hey, n ap bon sou li wi jan m wè a. Ban m rive kote sa. Ale pitit, n ap bon sou li kanmenm. Nou bon sou li bon nimewo a? Li ban m nimewo l. Sa l di w la menm? Oh, li di konsa se Ayiti l wè k devan l, paske ou nan epòk 83 yo, Ayiti te vrèman bèl. Te vrèman bèl. Se Ayiti l wè k ap reprann menm koulè a. Men ou wè m pase bò kote w la? Chèn lò bag lò goumèt lò m achte yo. Li pral achte, li panse se yon lò li pral achte w. Wi, li pa mwen ki pral achte yo. Li bon nimewo a? Ban m nimewo. Èske l ka makiye m menm jan avè w? Genlè sa m ap fè, paske li di m li renmen fi, men. Ou wè lè m prale, m ap met bagay sa nan tèt mwen. L ap panse m renmen l. Non, ou pa ka mete l, fò w chanje l. Monchè, m pa ka ret ak yon sèl nonm la. Ou pa ke son lòt plake pou mete. Plake nan zòrèy mwen. Epi aprè kisa ankò? Ban m fè ti mache mwen, ban m fè ti mache mwen. Ban m fè. Ebyen, ann ale, nou pa pral. M pa pral aprann karate ankò. Ann ale, n ap tou ale. Ann fè l non. Ok, n ale kanmenm. Sè, n ap ale konsa. Bye. Pa bliye non men. Ok. Bye, bye. Bonswa. Bon, ou poko jiska di ou pral lakay mwen konsa, mwen pa konn si paran m ap dakò, si m pa gentan wè lòt moun. Non, m panse jan m ap parèt la ap akeyi m kanmenm paske m ap parèt an moun ki byen paske gen de jan w parèt lè konsa ap resevwa w paske. E si w jwenn mwen gen yon lòt moun? Si, m pap janm dekouraje, m ap toujou kenbe la paske fò tout sa w ap fè fòk ou pèdi tan pou w reyalize ladan l. Mwen se rèv mwen pou m gen yon fòk mwen gen yon kanmenm. E vre? Ou konprann? Mesye pa gen pwoblèm, nou prale? Wi, ann ale. N ap pale. Nou pa gen pwoblèm. Ou pa pran taksi, bebe? Non, m pa pran taksi non, paske m pa ret twò lwen. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, n ale. Ase bòn jounen. Anmwey! Mo sou sa. sa ki fòkè a? E jan m rete m pase dèyè nèg la. M di chèn lò, bag lò, goumèt lò, m achte yo. Li pa janm konn si se mwen. Mesye, jan tèt mwen ta fè m mal la. Ah! M pral abiye m pou m rive sou misye. Kèt ban m fè isi. Chèn lò, bag lò, goumèt lò, m achte yo. Sa w wè m di w la menm? Rasta fò w poze son papa, paske m di w gen dwa e zo bouk li la. Bon, bon, poze kesyon. Pa di fòk ou poze san, se e lè w ta pèmèt de lòt granmoun nan ti pyè boule nan vyann nan. Non! Non, enben menm bagay la wi. Ko, oh, sa w gen la menm? Misye envante yon nouvo stil wi. Ah, e mwen fèk vini ak sa papa, e mwen vini ak sa. Yo men, e mwen fèk vini avè l, Kòman stil sa rele? Se wè. Kote w te ye m rele w, ou kite m bò de koudrèl? Hein? Frekan sa m rayi avè w la. Oh oh, frekan. M pral voye w. M pral voye w al ranpli yon misyon. Ou tande? Ok. Tout non se Joseph. W ap bezwen konnen. M pa konn non, m pa konn non vagabon an. M pa konn non vagabon an. Tout non se Joseph. Kote w wè la a, pa pase dèyè m. Pase devan. Frekan sa m rayi avè, m rayi avè l la wi. Frekan. Kanpe la. Ou tande m pral voye w. M bay 3 jou. Tande. 3 jou pou ranpli misyon sa. Pa touye l. Fè l fou. Tande? Fè l fou. Ok, m pral voye w. Pou al ranpli misyon sa pou mwen. W ap fè l fou, w ap mennen l ban mwen. Mennen l ban mwen jan l kapab. De bwa dèyè do. Tande? Ou tande? Ok. Ou manje deja? Ou manje deja? Ok. Oh papa, mèt fè yo wè. M konnen w pap fè m wont. W ap ranpli misyon, m konn sa. M konn se yon bon sòlda w ye. Sa fè wè m pa kite yo kite w san manje. Bon sòlda w ye, m konnen w ap ranpli misyon. W tande? Ok. On vakabon bat mwen. Vakabon an pouse m. Li pouse m tonbe. E Bondye nan syèl la, avèk gwo ginen yo, gwo dyab yo, ki fè pye m pa kase. Al chèche l mennen ban mwen. Ou tande? Ale non. Lè w vin avè l, m ap ba w plis manje, tande? Ok, sòlda. E ti sòlda m wi. E sòlda m kwè nan li. Li p ap rate. Mwen vin avèk sa papa, banm di nou mesye. Sa pa la. Sa se, monchè m te pale nou pou balan se. Fòk pa remèt de papa m. Sa k fè sa? Se misye gen zam wi papa. Gen zam tande. On zam nan e nan men nou li rasta tande misye. Pa tcheke rasta pou konn. On jèn konsa tou, sa k bat ou konsa pa san tout bon machwè men. On fanm, awa kite fanm ap bat ou men. Mesye, mesye, mesye. Mesye jèn konsa, on jèn konsa di mwen se Wi, men gon moun la mesye. Ann ale wap sispann Bon di mwen gon moun la di nou. Misye gen lè fou. Sa misye gen la. Ak lavi nan Brezil, ou fèk kare jwi lavi w PDG Bwens. Pa bliye abòne ak chanèl Kesly Pierre avèk chanèl sa tout strès vole gagè yale yale yale.